E ou pase anpil gwo djaz. Pase m pral vin sou timoun nou an talè wi. Men m anvi konnen non djaz sa yo pase gen anpil moun ki petèt fèt nan menm jenerasyon avè w ki ap gade w la. Asireman ki ka di an, entèl ki pè mak la, m konn djaz sa wi. Èske w ka ba nou non djaz ou pase yo? M ap pran premye eksperyans pwofesyonèl e mizikal mwen te fè, se te avèk Boukman Experience. Men Eddy te tèlman egosantrik, li pa t janm vle m chante. Talè, talè. Pa al fon. Ti Jude, m konnen w pral koupe, m pa menm bezwen di w koupe. Mesye, ou kwè m ap kapab? Wi, mèt Mak, ou mèt pale. Wi, mezanmi, oh, mezanmi, kote m pran la? Wi, wi, pè Mak, mwen ap tande w. Ou t ap di w bagay de Eddy, ou vle pale de Eddy François? Eddy Jean François, Eddy te gon jan non. Dieudonné François, li te gon Dieudonné, se non abitan. Ou konnen depi ou gen Dieudonné nan non. Abitan. Abitan egalman. Men lè ou di Eddy François, pa janm vle di Dieudonné François. Men ak de nesans li, m te gentan wè l lè li make. Ou te gentan wè li? Sa k pase? Misye pa konn si w wè l? Non, e li ki te ban m kenbe gade l. Se li ban m gade l. M gentan verifye. Ou wè non an? Non, men sa k pase, kòmsi li pa. Non, ceci n'empêche pas cela. Yes, yes, yes. Son père est un petit paysan, donk pa kont li. Yeah, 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 yeah. Li pran non Dieudonné a. Dieudonné, wi, wi, wi. Men kounye a, ki sa k pase? Èske se paske li pa t dekouvri talan w oubyen li pa t konvenk de talan w? Il était égocentrique. Lorsqu'on est égocentrique, on est égoïste, on ne peut plus. Égocentrique la depase egoyis. Oh, li depase l? Wi. Se egosantrik. Sa vle di se sou ou menm ou kwè sèlman, ou pa kwè sou lòt valè, non, ça ne se fait pas. Ok, ok, ok. Non, men kisa w te ye nan djaz la a lepòk? Èske se. À l'époque, j'étais le second chanteur. Men se te pou Boukman Experience d'abord. Men Eddy chantait à chaque fois que je vais chanter. Kòmè pa m la, eh. Epi m pral chante sur scène. Eddy desann sèn nan. Poutan lè l ap chante, m ap fè koral pou rann ke djaz la fò. Donk la famille Bobo Dieu di, monchè, ça ne peut pas continuer comme ça. A pa chak lè Pè Mak pral chante. Ou vle pale de Banabe? Théodore Junior Beaubrun. Ok. Banabe a se yon non atistik. Ah wi, wi. Au niveau du théâtre. Wi, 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 wi. Èske ou raple w yon mizik, ann di, e pa Boukan Ginen? Ou raple w yon mizik kòmsi nan moman an, ou di tèt ou, si yo te ba w pase, ou t ap chante l? Ebyen, mizik ke m ta pral, m vin avè l, nou repete, men nou te, nous étions ensemble au Boukan Ginen, nan zane ki te Boukman.